Se yon sòlda li ye. Fò l toujou prè a nenpòt sikonstans. Tande? Ok, m ka eseye konprann ou frè, men pa bliye. Moun sa ou pran mete lakay ou a tou, ou pa sipoze fè yo konfyans a 100 pousan. Ou konprann sa m di la? Paske ou sipoze tankou ba yo kote pou yo dòmi apa, ou di mwens veso pou yo bwè apa, pou yo manje apa. Ou konprann sa m di la? Paske ou pa konn kè lòm. Ou konprann sa m di la? Bon, wi, n ap fè sa. Enben, mwen, mèsi pou konsèy la. Enben, ok, frè pa m nan. Ok. N ap wè. Pa gen pwoblèm. Ala Bondye. Ok, mon frè. Bon, papa, sa w vrèman tris konsa? Sa k pase w? Sa k ap pase w? Di m sa k ap pase w. Hum? Konnen w pa konnen. Kisa k ap pase w? Bon, ou la, m wè w tris, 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 tris toutan depi avan yè m wè w nan kay la, m pa ka konprann ou, m wè w tris, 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 tris. Sa k ap pase w konsa? Di, esplike m non. Sa vle di ou pa ka konn sa k ap pase m. Non, m pa konn. Depi m fin mete Sonia deyò a, ou wè m, ou wè se mwen menm sa? Ou wè m nan mwen menm ankò? Papa, m ap di w yon bagay. Ou nan afè Sonia sa toujou? Ou nan afè fi sa toujou? Afè Sonia, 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 Sonia. Ou nan pawòl Sonia toujou? Ou vle di, a vle di ou pa ka fè yon lòt pitit fi, ò ou gen lòt pitit fi? Bon, ok, sonje, sonje. Ou gen lòt pitit fi ki kab pran swen w demen e ou ka fè yon lòt pitit fi. Fè yon lòt pitit fi. Ou pa oblije ap bay tèt ou pwoblèm pou Sonia. Ou sonje Sonia toujou? Wi, ou ka fè yonn, men sa w te gentan genyen ak sa w pral fè, yo pa menm bagay. Mwen, bon, mwen m bliye, m bliye moun konsa pou sè m mwen. M bliye moun konsa pou sè m mwen. Depi w wè l te gentan fin fè pran inisyativ li, li te gen yon seri de bagay ke l te antreprann san otorizasyon nou menm nan kay la, li te vin antre nan kay la, li te vin bat salye la. Depi lè a mwen menm avè l, bon m te bliye l, m te gentan bliye si m te gen yon sè ki te rele Sonia mwen menm. Sonia pa t sè w li te ye? Sonia e te sè m li te ye, men si w fè yon lòt pitit, si w fè yon lòt, w ap ka fè yon lòt pitit fi, m ap gen yon lòt sè. Men Sonia pa sè m ankò. Mwen, Sony, an m bay frè. Ou wè nan kay la la, ou pa etranje. Konsidere ke ou lakay ou. Ok? M konnen ke tout moun abandone w. Manman w, papa w, frè w, sè w. Men, pawòl la di, Bondye di, Venez à moi tous qui êtes fatigués, je vous donne du repos. Sa vle di, si Bondye antre nan mwen, li beni m, e li di m konsa ke ede lòt moun yo tou, se nòmal pou m mete w lakay mwen kounye a pou m ede w. Ou tande? Jis ou la, pa bay tèt ou pwoblèm, pa panse ak lavi a, sèlman panse ak nanm ou. Nou pa ka lage baz, m kontan. Pa janm wè nan blòk la menm. Kòman se granmoun nan granmoun nan? Mwen nèg poze m, poze m la tou. An palan, ban m nouvèl e patnè a nèg yo te voye w. An palan de nèg yo ki te voye w bò kote yo te touye lòt patnè a. Patnè li la. E Sony. Ou la. M pa pral fòse w pran levanjil. Se ou k pral konnen kisa Bondye fè pou ou. Paske, si se pa t Bondye jodi a la, ou t ap toujou anba raje a, ou te ka gentan mouri. M pa konn ki valè konplo yo fè sou ou pou te tiye w. M pa konn ki valè imilyasyon w pran. Men lakay Bondye, pa gen sa nou tout se yon fanmi nou ye. Sa w wè cheri? Mwen panse ke ou pale, nou konprann. E la nou se yon fanmi tout e nou sèvi Bondye. Sony, sa m chèf la. Bon, dat m te gentan depoze, depi lè m te gentan vin pale la, m te gentan depoze sa atè dat. Lòt nèg yo menm atè nou di nèg sa nan mouda maten yo pou ba yo kòb, pou ba yo kòb se pa ba yo kòb ak sa. Wè, m rezi eme pou m mouri, m mouri prèt, m gentan konnen kòb la gate, m pa fè nèg sa. Wè, wè kòb la, Kòb la e bay m, m prefere m pral pran kòb la, m gentan manje ladan l, rès la m pral bay mesye a. Monchè, nèg sa yo, yo anmèdan vre. Di la monchè. Yo anmèdan. Yon nèg gen maladi sa menm, maladi Bondye li ye, pa moun ki pral nan manman nèg la pran bagay la, pran nèg la ki touye nèg la. Pa mwen menm, nèg yo fè mal monchè, m ta pito touye nèg yo tan, m ta pito touye moun. Lòt la pi mal. Lòt nonm ki yon ti jan mache dlo boti a. Misye? Pi fòkè. Epi, li pi fòkè, li pa gen moun kote, li pa janm vin sou non. M te bare l lòt bò a yon fwa konn. Li di a li kanmenm pou te vin pou l kòb pou l m fè yon kraze bra. Pou sa m ta fout ba l tou pou l. Mwen se yon pwoblèm pou mwen paske mwen renmen avè l. Kisa w fè? Non, m pa konn paske m dòmi. Men m panse ke ti sa pou m di w ou pa ka fè l. Èske w ap dakò avèk non? Menm jan pastè di, m pa fòse nou, men se mwen ki pral konnen kote m te ye ak kote m ye jounen jodi a. E menm jan tou, m te panse se te fen. E lè m di fen an, m pa t met espwa nan vi pa m m te ka jwenn yon moun chita menm kote avè m. Paske 25 an pa 25 jou. E menm dam nan toujou pran tout imilyasyon e li aksepte swiv mwen kote m ye. Men sa li menm, tan m ta bay misye yon kòb la monchè. Men misye, se yon nèg se nèg nèg menm kote nèg la gen kote dòmi nan lari menm pou m al di ti pòv sa monchè men. Epi manman nèg la menm son moun ki fè. Non, sa k gen la menm? Sa k gen la frè? Oh, sa k pase w menm? E lòt zanmi w nan? Se la m sipoze m. E bon pou kont ou menm? M konnen. Oh. Sa k pase w? Sa k gen misye? Poukisa kesyon sa menm? Bon, pale a nèg yo m vini la. Ou chita la papa. Ey yo yo, sa n ap fè la papa? Sa ap fè la papa? Ou menm e fason la bòdèl. Mesye, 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 mesye. Oh, se sèlman pou mesye, mwen di mesye nèg pa vye, pa Wè, wè bagay li pi bon, sèl lajan ap gade pou ou. Mesye, ou fime oswa? Fime. W ap gentan konnen, w ap konnen si m fime. Jodi a, m wè m la, m ap mande èske se nan rèv m ye tou? M ap mande sa. Èske se nan rèv paske m kwaze anpil moun men yo te plis kwè nan imilye m e kapab di m santi kè m kontan. Se premye fwa m an jwa paske m gen yon lòt fanmi. Monchè, men sa m di w. Menm jan w wè demwazèl la asepte w, li pran w a tout soufrans li, e konsa tou Bondye tou, l ap resevwa w a de bra l menm. Tande, l ap pran w a tout soufrans ou, e l ap chanje w, l ap fè w ne de nouvo. Tande. Ay pawòl paw, ou konnen ou pa tap ka fè travay la, ou pat pou pran kòb la frè. Yo, ou sou dosye sa toujou menn? Yon dosye ras kòb sa pa la ankò mesye. Kou m baw 2 grenn mayi nan fal ou, wap pran mwen tout kòb la. Vin pale, vin pale. E pa 2 grenn mayi ou bezwen. Vini, vini. Vin pale, vin pale. Zanmi m ye frè. Pa pale, ou pa zanmi m. Ou pa zanmi m, m ka di w koze, m ka di w koze, pa pale. Vin bò isi. Ebyen zòrèy mwen la e pou m tande. Poukisa Bondye ba w 2 zòrèy pou tande plis wi. Zòrèy mwen la pou m tande. Pas pou ou menm, pa pale ou. Si w gen manman w a papa w ap viv nan yon kay. Manman w gen sida, kisa w ap fè? Si w ap rale zam w ap touye l? Lavi pa fini. Okontrè ke ou pral reviv ankò. Pastè, m pa di m ap pwomèt ou, men depi jodi a tou m aksepte di w ke m pa pou deyò ankò. Alelouya! E se mwen k sonje kote m te ye. E si m la, fò m ka di Bondye mèsi. Yon nèg k ap manje nan fatra nan lavi. Yon nèg k ap pran ki t ap pran anpil imilyasyon. Jodi a m ka wè klè. M pa t janm panse gen yon moun ki te ka chita menm kote avè m. Pa kriye, pa kriye. Pa kriye. Tout sa ki fèt se pou laglwa de Dye. Tande. Li pa M pa kriye paske jis lè m sonje m di Bondye mèsi anpil. Ah wi, fò di sa. Paske kote m te ye a pa t. M pa t wè vi ankò. M te aksepte, m te di dam nan, n ap fin fè ti rès la nan lari a. M lè chyen manje nou. Di m yon ti esplikasyon de sa. Se manman w, di manman w gen sida, ou papa w gen sida. Ban m kòb pou Lage papa, nan, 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 wè frè. Se manman w ye. Panse w a vin di m tande. Wè mwen m toujou zanmi w, ou pa zanmi m. Ou vle m al tiye nèg pou al fè m al mwen nan prizon. Oh, se manman l ye. Ok, poukisa se manman l li pa di m sa? Wilson men kòb sa, li manman mwen, li pa di m sa. Li pa di m sa. Li pa di m sa. Non, non, Bondye pa bay. Men. Bondye gon, Bondye gon plan pou ou. Bondye voye yon moun. Si w ka la ansanm avè m lakay mwen, Bondye gon plan pou ou. Lage w bay Bondye. M pa konnen si demwazèl la t ap fè menm chimen ansanm avè w. M pa konnen. M panse sa, m panse si yon kote, depi m avè l. Fò l ta dwe la tou. Si m avè l pou tout tan l gentan, petèt men papa m jis vin mete m deyò pou li. M pa t gen yon lòt moun ke m pi renmen ke Sony. Men, kòm mwen chache jwenn li, ke m jwenn moun nan lari a ki men kot Sony ye, men m fè yo mennen m kanmenm, men Ok, yon konsèy m ba ou. Jan w renmen Sony an, jan w renmen Sony an, m ta renmen w renmen Bondye konsa tou. Amen, m renmen l deja. Petèt si m pa t renmen l, Bondye pa t ap janm voye w sou plas li jodi a. Ok, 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 ok. Zòrèy pou m tande plis wi. Zòrèy mwen la pou m tande. Pas pou ou menm, pa pale pou ou. Si w gen manman w a papa w ap viv nan yon kay. Manman w gen sida, kisa w ap fè? Wè si w ap gade zam w ap tire. Non men, sa k pase w menm? Se pa w rete la pou kont ou menm w ap kalkile pou kont ou w ap panse. Sa k pase w menm? Oh, sèvitè! Oh, sa k ap fèt la? Kòman w ye? Bondye beni w wi. Adan pas. Kòman m ye? Kòm prezidan. Sa w fè konsa? Sa m fè? Non, m pa konprann. M pa kwè se sa sa w fè la se sa Bib la mande pou fè. Oh, kisa Bib la mande? Bib la mande pou priye Bondye pou al Antanke sèvitè Bondye, w ap bay lapawòl la, w ap fè chemen pou mond lan. Men poukisa tout bagay sa yo? Poukisa? Ban m di w yon bagay, si w vin nan sali pou sèvi madanm mwen, poukisa w pa bay moun sa yo lanmen? Sa k pase menm? Ou chita la pou kont ou menm w ap panse, w ap kalkile. Sa k ap pase konsa menm? Mwen konnen nèg poze wi, sa k genyen? Non men e pa nou non la n ap gade. Bon sa k pase w menm di nou? Non. Konnen a fè bay sè w la. Te malad la menm. Se la pou menm nan te fè sa. Kòman sa? Kòman sa? Kòman sa? Se vre m te toujou di w m prè pou m ede w nan nenpòt bagay, nan nenpòt sikonstans m te toujou prè pou m ede w menm. Non men kòman w fè M te jere w kòm frè menm, m te aksepte pou m te avè w nan tout bagay. Men dosye sa m lave m ladan l. Kòman sa? Bon se ou m genyen bò jan, se ou m genyen ki pou ede m, ki pou ban m tout sa m gen bezwen yo menm pou wè nenpòt pwoblèm m gen an se ou m al kote menm. Se ou menm m gen kòm frè m. Kisa ki kòman w di moun avè mwen la menm nan kòman. Kòman kòman m pa konprann konsa. Poukisa ou menm ou pat salye m jan w salye yo a? Men m te ansanm avè w lè w te pran yo a, kisa yo te di w yo genyen? Yo malad men kisa ki ankò? Ki ma sida wi yo di w. Monchè m di w bagay, maladi pa konn sot sou pye bwa. Tande, maladi pa konn sot nan sou pye bwa. Tande, men se yon moun menm jan avè w li ye. Wi li se yon moun menm jan avè m men l enfekte, li ka detwi w nan kay la, li ka detwi madanm ou, pitit ou wi. Li ka touye tout moun nan kay la, li ka enfekte nou tout wi. Mwen menm, ou wè m vin la mwen menm, kòm yo di w. Kòman sa ap regle menm? Ou konn sa misye di m menm? Misye di m konsa si e te manman m, si e te papa m ki te nan yon sitiyasyon konsa kisa m t ap fè, èske m t ap tiye li? M pa kriye men e konnen w pa konn kisa, kijan sa blese m nan kè m menm. Kèt, m ap di w yon bagay, manman m, papa m gen sida. M tire l. M ap bay tire l tou. Wi moun nan gen sida, m ap ba l tire, m ap bay tire l tou. Sa k pase? Se vre, nou toujou. Moun nan se sida, nou toujou alèz. M pa vle, m pa vle sou katye a. Moun nan gen pwoblèm ki diferan. M bay tire l, m tire l, m fini. Frè pa m toujou zanmi m, m panse ke n ap toujou ka wè n ap. M vin la, m pap manje lakay ou, m pap bwè dlo lakay ou. Gen kòl, gen boutik, chaje boutik nan zòn nan. Si m bezwen yon boutèy dlo, m ap achte l nan yon boutik. Ou konprann? M ap achte yon boutèy dlo, m bwè, men afè vin bwè dlo lakay ou a, non. M ka mouri monchè, m ka mouri, m ka enfekte. Tande, kòman dirèj, èske si w ap pran manje, w ap sèvi pa w, ou p ap pran pa w? Wi, m ap pran pa m. Ebyen, m pa wè sa non. Kòman ke w ap bay lapawòl pandan w pa aplike lapawòl? M aplike lapawòl la, m bay levanjil la, m toujou preche, m toujou pale pawòl Bondye a. Oh bon. Men se e w ap imilye frè w la, w ap imilye sè w la. M pa imilye moun, m pa imilye l, sa vle di, kilè m tande Bondye di w priye, men fò w veye tou, fò w veye lènmi an, fò w veye, ou ka, waw. Ban m di w yon bagay. Kòman sa? Yo men, tann mwen m di w yon bagay, tann mwen m di w yon bagay. Tann mwen m di w yon bagay. E, se e kòb la m te bay patnè a wi, kòman sa regle? Kòb, mwen te bay kòb la? Non men se ou ki t al avè m kot patnè a, kòman sa ap regle kòb mwen m te peye pou ti patnè a? Bon, se pa mwen te bay li. Men si w bezwen kòb la, mwen m ka remèt ou avèk fòs pa m. M ap remèt ou l anfòm. Pa gen pwoblèm. M ap remèt ou. Men bon jan. Mwen m pa konn kisa pou m fè, m pa konn Pa gen pwoblèm. Depi w chwazi elimine misye menm. Sa yon ti pwoblèm, gen yon abe m ka rezoud sa pou ou. M ka mennen w yon kote la, rapid vit nou jere sa. Hello guys, welcome once again. Men, a ou nèvan man. Oh! Menm ke yo di w, Bondye di w fò w ede moun, men fò w chwazi figi moun pou w ede yo. Poukisa pa pòv ki nan lari yo k ap mande yo pa al ede yo? Wi madan Bas. Bondye pa di pou imilye frè w la. Se pa sa labib di. Sonje sa Jezi te di, Moun ki frè w ak sè w, se moun k ap adore nan tanp avè w, moun ki ansanm avè w yo. Wi, imajine w, si w la w ap bay levanjil la, w ap pataje l, men w pa janm fè aksyon, sa pa anyen. Si w ap mache, w ap di, w ap di Bondye beni w, wi, Bondye beni w, Bondye beni w, men w pa janm ede yon moun. Sa pa vle di w fè Ban m di w bagay, lè Jezi te vin sou latè, se pa t pou tout moun li te mouri? Wi, li te mouri pou Jezi, w ap pale pawòl Jezi, men nou menm nou pa Jezi. Men sa swiv mwen. Nou pa Jezi Kris. Oh, m ap priye Bondye pou tande. Men frè m, nou. An lè santi kounye a la, pou ta wè ke w ap preche, w ap dirije, kounye a la pou ta wè yon lespri ta antre sou ki yon lespri sida, kòman w ap santi kounye a la? M pa ka gen bagay sa mwen menm. M pa t ap janm genyen l e m p ap genyen l. Bondye ap toujou pwoteje m. Ah, Bondye ap pwoteje w? Wi, Bondye ap pwoteje m. Pandan se tan li di renmen frè w, sè w, pandan se tan w imilye frè w, sè w, M pa imilye yo, m salye yo, men yon sèl bagay, si e mwen ou menm mwen t ap mete yo la. Antouka, kòm la jenès nan legliz la, m pral ale la pou nou ka tande n ap wè pita. Madanm Bas, moun ki gen sida, ale. Oh Bondye.